Bonjou, bonjou fanatik Widson Numéro, kòman nou ye sa kap fèt? Kòman sante a ye? Kòman timoun yo ye? E kòman nwit lan te ye pou ou? Èske w byen? Èske w anfòm? Wi. Nou espere ke ou anfòm, ou byen, nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Jodi an se 5 janvye 2025, E nou pral gade kòman bagay yo pral ye nan bòlèt la. Anfèt, nou pral gade èske nou ka fè yon 2 lou, èske nou ka fè yon 3 lou, èske nou ka kraze bank. Bon, nou pa konnen la fanmi, n ap swiv. An atandan ke jodi a se yon nouvèl jou, m panse nou parèt avèk yon nouvo dat di jou, yon nouvo metòd. Ok? E pwobabilite nou yo vrèman fò. Pwobabilite yo vrèman fò jodi a la. E nou espere jodi a nou fè kòb menm jan nou te fè l yè a. Nan tiraj ki te fèt yè yo, m pa menm bezwen di kisa m te fè, m pa bezwen fè pleyonas, ke mwen te kraze bank nan tèl boul, bagay. Yon moun ki bezwen konnen kòman nou te frape yo yè, al gade boul nou te bay yo. Ou mèt al gad videyo a de kòmansman a lafen, epi w ap wè bingo nou te fè. Ok? Jodi a la, nou pral gade kòman bagay yo pral ye e ki boul pen ki pral tonbe. E kòm mwen wè 55 pa vle soti nan bòlèt la, 55 pa vle tonbe non guys. 55 pa vle tonbe nan bòlèt la. 55 pa vle tonbe. E bon. Yè swa yo te bay 53 guys. Nou konnen 53 nou te jwe l nan maten trè fò e nou te fè maryaj la pa 75. Si se, kòm nou te frape nan 82 kabès wi. Men, Si se 53 pa 75 sa yo te bay nan maten, m pap ba nou manti nou tap souse a mant. Mant sa tap dous anpil anpil, mant sa e pa gou sirèt li tap gen ankò. Tèlman nou tap fè koze. Men, jan ke nou te vle l la, se pa konsa nèg yo ba nou l. Nou oblije la, nou rete pozitif pou nou gade kòman bagay yo pral tonbe jodi a. Mezanmi, e ou menm ki poko rantre nan vip an, ou kapab kontakte nou pou vip an, kontakte nan +1 809 361 65 34. Ok ou kapab kontakte pou vip a ou menm ki vle jwe sèlman 2 boul, ki vle jwe 2 loto, ki vle jwe 2 maryaj. Ok kontakte pou nou kapab al fè koze ansanm nan vip. Guys, yè swa ankò E nou wè nou te rate live rezilta Jòjia. Mwen te vin bay li byen ta. Kòman sa fè fèt? Bon, mwen sou nenpòt 3 laptop la, la fanmi. Mwen achte pou m bay live yo, rezilta live yo. M achte yon premye, li pa gen kapasite. M achte yon dezyèm, li pa gen kapasite. Men m gen twazyèm sa m achte k ap ban m bon sèvis, li rete la, e dèk l ap ban m. Guys, mwen achte 3 laptop pou travay la. Sa sou kont fanatik yo. Wè m ap bezwen yon lòt laptop la, fanatik yo trè pwisan pou nou kapab travay. Sa sou kont ou. Li sou kont ou. Fanatik yo, sa nou genyen ekri DG a, zèl DG a, epi di l, sa se patisipasyon pa w pou w achte laptop la. Ok? E di sa pa anyen. Sa se travay pa nou. M gentan achte 3 deja. Sa se pou fanatik. Zèl DG a, DG, ekri DG a, zèl li, sa se patisipasyon pa m pou laptop la. Epi pou nou ka gon bon laptop, pou nou ka fè travay la pi klè, pi pwòp. M achte 3 laptop deja, m pa mande fanatik. Ok. E boul cho kraze bank nou pral jwe pou jodi a. Sonje m di w, si ou poko rantre nan vip an, kontakte vip an nan +1 809 361 65 34. Sa se VIP. Si ou ta renmen fè pati gwoup VIP a sou YouTube la, ou mèt gade anba a, w ap wè kote ki make rejwenn lan. Fè kòmsi w pral kote nonb abòne m yo ye a, w ap wè kote ki make rejwenn lan, ebyen fanatik yo klike sou rejwenn, pran yon plan VIP. Li pa chè. Depi se sou YouTube la w antre nan VIP a, li pa chè. Yon ti kras kòb. Lè se sou WhatsApp, ou rantre, bon, antre sou WhatsApp, WhatsApp ap ba ou kantite kòb w ap peye a. Nou pral jwe ay jodi a, kòm yo te ba nou 53, n ap tounen avèk 03 30. Nou sonje nou te gen l yè swa, tanpou yo ba nou 03 30, nou konnen ki se loupin, e ki se ekivalan de 53, yo pito bay 53. Ok e nap oblije jwe 03 30 dèyè 53 ki cho anpil. Dezyèm boul kraze bank lan fanatik yo nou pap kite 40 dèyè. 40 se youn nan pi meyè boul ke nou genyen ki kapab tonbe pou jodi a. Twazyèm boul kraze bank lan Ann di nou pap kite 70 07 dèyè koz 70 07 se youn nan boul ke nou apresye e renmen anpil anpil ki dwe tonbe fanatik yo. Katriyèm boul ki fò pou jodi an, ann di se 59 95 ki se youn nan boul si nou gen 40 nou pa ka pa genyen 59 95. 2 boul wap kore yo, wap kore 52 e wap kore 58. Ou wè li? 58 li tonbe deja, li tonbe, mwen retounen ba ou l ankò. Ok? Ann ale. Maryaj ke wap fè avèk boul sa yo. Wap fè 58 pa 70. Wap fè 52 pa 40. Wap fè 30 pa 58. Fanatik yo, gad si na fon ti kòb. M di nou sa byen. Gad si na fon ti kòb koz moman yo vrèman difisil. Nou bezwen lekòl, dezyèm antre lekòl la pral antre. Pral rive la. Fòk nou fè kòb. Fòk nou kraze bank. Fòk nou manje nèg yo. Ou konprann? Ann ale. Loto 3 w ap fè avèk boul sa yo, w ap fè 858, w ap fè 0 40, w ap fè 300, 0 30. Fè 330 tout si w gen kòb. Maryaj ki, loto 3 ki pi move la se 0 30. 0 40. Kraze 2 loto 3 sa yo fò. Guys, si w te renmen travay la, si w te renmen videyo sa ke nou sot fè la, m ap mande w kite yon jèm, kite yon pataj, abòne si w poko fè sa, pataje. E n ap kontre nan yon pwochen videyo. Tchaw.